Hi guys, kòman nou ye? Se zanmi nou Wetia. Jodi a mwen pote bèl videyo sa pou nou. Mwen vin di nou, evite fè moun konfyans. Evite fè moun konfyans. Paske ou menm, ou ka panse ke ou gen yon bon zanmi. Moun sa se pi bon zanmi ke mwen genyen. E poutan, non. Paske moun sa ou genyen ki pi bon zanmi w lan, li menm se pa ou ki pi bon zanmi l. Li gen yon lòt moun ki pi bon zanmi l pase w. Evite pale tout bagay avèk moun nou rankontre, evite di moun nenpòt bagay, paske yon lè ou ka tande pawòl ou te genyen nan guys, paske li menm li gen yon pi bon zanmi pase w. Ou te ka gen yon pawòl, olye ou rele zanmi, ou rakonte pwoblèm nan, pito fè silans, paske silans la ap pi bon pou ou. Ou wè zanmi sa ke ou genyen an, ki pi bon zanmi w lan, li menm li gen yon pi bon zanmi pase w. Sa vle di, ou ka rakonte li pwoblèm ou, epi ou panse ke ou p ap tande pawòl sa ou te di l la nan bouch yon lòt moun, ebyen pi devan ou tande pawòl ou pran lari. Se paske li menm li gen yon pi bon zanmi. Lè w di l pawòl la, li menm li p ap ka kenbe l pou li, paske fò l esplike bon zanmi l lan sa. Ok guys, se konsa sa ye, nou pran anpil prekosyon a jan n ap pale ansanm avèk moun, a moun ke nou pran pou zanmi nou. Be careful guys, ok? Se videyo sa mwen te pote pou nou. Nan lavi sa, se sèl Jezi pou fè konfyans. Wi, m konnen ou ka fè mari w konfyans, ou ka fè madanm ou konfyans. Men se Jezi sèlman, lè w fè l konfyans, lè ou rakonte l pwoblèm ou yo, lè w nan yon moman difisil, se li menm k ap la ansanm avèk ou. E se li menm ki p ap janm lage w yon may. Malgre jan sa ye, l ap toujou la pou ou. Kèlkeswa moman difisil w ap travèse a, pran de jenou w. Epi priye Bondye, epi tout bagay ap pase trè byen. Pa fè moun konfyans guys, fè Bondye konfyans. Paske sèl li menm k ap toujou la pou ou. E li p ap janm lache w yon may, e li p ap janm mete pawòl ou yo nan lari. Mwen renmen nou anpil guys, se lekòl mwen prale, epi li enpòtan. Ok guys, se videyo sa mwen te pote pou nou maten an, pandan mwen pral lekòl, epi mwen wè li enpòtan pou m kapab pote kèk ti videyo pou nou. Bye guys, à la prochaine pou yon lòt videyo.